M pa pè anyen. Paske m konnen Jezikri la a avè m. Aswè a m vin pou m di w kè w pa bezwen sote. Gen yon maladi k ap fè ravaj la deyò a. Yè gen yon obstak ki rive nan bis ke m ap vini an. Pandan y ap eseye sonde moun, met aparèy sou moun, met aparèy bagay, men kè m pa sote. Paske m konnen Jezikri di que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint de tes yeux seulement, mais tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Epi li di pa kite epidemi ki pou touye moun gwo mi. Gwo midi. Tonbe sou. Menm si epidemi ap tonbe, men mwen avè w n ap pwoteje, mes bien-aimés. Èske w la avè m? N ap pwoteje. Se Jezikri ki di sa, Jezikri pa ka manti. Li p ap kite gwo maladi tonbe sou nou. Maladi k ap touye moun. Li p ap kite tonbe sou nou, n ap pwoteje kanmenm paske nou anba abri ki Jezikri de Nazarèt. Legliz Jerizalèm de Wòm vin pou m di w, pa dekouraje, kenbe. Èske pa nou tout k ap frape? Si gon bagay ki pou mouri, pa nou tout k ap mouri? Moun, nou pa gen dwa imilye lòt, frè, sè. Youn dwe renmen lòt. Lè n a wè zòn ap leve kont.